Menm rad ki sou a vann 200 goud. Wè sa bay sa m pa mete yo. M pral montre w. 200 goud rad ou a vann. Wè, sa se rad ki sou ou a. Avan m boule l pou m ka montre, sa se rad ki sou ou a. Rad long ki sou ou a, wè li? Ou wè li? Sa se rad ki sou ou a. M di nou mwen menm, piga nou anmède m paske m ap, m ap, m ap, n ap jwenn avè m. Sa se rad ki sou a, ti bagay malerèz ki sou ou a. Tande? Ay ti bagay malerèz ki sou ou a, pa menm jan avè m. M di nou sa. Kòm nou di se bouzen m ap fè, m di nou bouzen pa m nan peyi, fè bouzen pa nou an peyi. Men. Sa se rad ou a. Pran rad mwen ka bay la mwen m pral montre w. Sa se rad ou a swa. M pral montre w. E wè tisi rad ki sou ou a? On vye tisi sentetik li ye. M pral montre nou mwen menm rad mwen mete. Pran rad ki atè a mwen. Wè rad mwen an? Wè tisi l? On tisi lèn li ye. Nou wè pye li? Mwen ap ranse. Nou wè pye li? Nou wè rad mwen an? Bon kalite, m pa met tenten sou mwen menm. Se pou, kòm nou di m ap fè bouzen, men se pou sa m ap fè bouzen mwen menm. M pa mete tenten sou mwen. Lè nou wè fake nan men chinwa, chinwa ap fè lajan, nou dwe panse se fake m mete. Nou wè rad m mete a? Èske nou wè li? Rad ki te sou mwen an, men etikèt li. Sa se Balmain. Menm lè pou wè m pa ka kriye, m pa fè grimas. Men rad mwen an. Balmain li ye. Lè nou wè chinwa ap vann tenten, ap fè kopi, nou dwe konnen se kopi. Ou menm PSK a, men rad ki sou a. Wè rad sa, kounye a m sot achte l bò isi a la, li vann 200 goud. Men ni. 200 goud li vann. M ap fè nou kite m di nou menm nan ap lage nan kò nou. 200 goud. Wè rad ou a? Wè rad mwen ki mak li Balmain. Wè rad ki sou ou a? Li pa gen etikèt. Lè chinwa yo fè rad la, li pa gen etikèt, se kopi li ye. Wè rad pa m nan Balmain li ye. Rad sa koute m chè kòb w ap fè nan 1 an m achte.